Zanmi entènot, fanatik Ti Koze Firmaman, bonjour, bonswa pou nou tout. Mwen espere nou te pase yon trè bòn semèn. Jodi a se avèk plezi emisyon paw la antre lakay ou avèk kò animatris ke w renmen anpil yo, mwen menm Talandia Pierre, Saint Jean Maniz e Daphné Joseph. Bonswa Maniz. Bonsoir mesdames, yon salitasyon spesyal avèk chak grenn abòne Radio Télé Firmament e chak super branche nou yo ki pral gade show a. Donk, jan ke mwen abitye di l, mèsi pou kolaborasyon nou avèk RTF epi n ap vanse. Ok, bonsoir Daphné. Bonsoir le monde, bonsoir à vous mes fidèles abonnés et yon gwo bonswa spesyalman tout fan Ti Koze Firmaman yo. Bonswa Maniz, bonswa Talandia, se toujou yon plezi pou mwen pou mwen avèk nou nan Ti Koze Firmaman. Nou konn depi l fè lè sa, se pran ti chèz ou pou vin pran koze nan Ti Koze Firmaman. Yon salitasyon espesyal pou Gardenay Multi Service e mèsi avèk chak zanmi, fanmi ki pa janm sispann ede nou fè travay la nan e sou paj RTF la ki toujou ap abòne, pataje, ki toujou fè fanmi yo, zanmi yo gade emisyon sa. Jodi a sijè ke nou gen nap trete anndan emisyon paw la, tit la se amitye. Anndan sijè sa e nou ap trete gen 2 tematik anndan li e ki se kilè yon moun zanmi w e kilè yon moun pa zanmi w. N ap pran yon kout poz, n ap retounen talè. Ti koze Firmaman. Ti koze Firmaman, une émission socio-culturelle présentée tous les lundis, mercredis, vendredis, avec les trois animatrices de la RTF. Talandia Pierre, Roselore Charles. Saint-Jean Maniz. Cette émission a pour but de vous informer, former et divertir. Abonnez-vous à notre chaîne YouTube et Facebook Radio Télé Firmament. N'oubliez jamais de liker, commenter, partager. RTF, faire de Firmament votre passion sur terre. Pouvwa m ki ka pale, tout sa nan mwen pa ka sere, pou zòrèy mwen ki ka tande. Yon frè m ki bezwen pale, lò pwoblèm yo vle bote. Nou retounen aprè poz la, chè entènot, jan ke nou te anonse w li deja, sijè nou pou jodi a se de amitye. Anndan sijè sa, gen 2 ang ke n ap trete, ki se kilè yon moun zanmi w avèk kilè yon moun pa zanmi w. Avèk ko-animatris pa w yo, mwen menm Talandia, Daphné Joseph e Maniz Saint Jean, m panse ke nou pral konnen e les détails de sijè sa. E dabò, m ap bay yon pwendvi de mwen menm de defini pou mwen menm amitye senbolize lanmou. Depi nou wè lanmou yon kote, m panse ke kapab gen amitye, m pa konnen, m panse medam yo menm, yo kapab kòmsi bay ide pa yo de sijè sa. Maniz, kisa w panse menm de sijè sa? Bon, mwen pèsonèlman, sa ke m panse de amitye, donk m panse ke se yon santiman dafeksyon ou de senpati ki resipwòk lakay de moun ki di ke yo se zanmi, san ke pa genyen yon lyen parante oubyen pa genyen enterè kèlkonk. Donk se volontèman de moun ki di yo se zanmi, fòk genyen lyen, afeksyon, e jan ke w di an, lanmou, respè, tou sa anndan liy amitye an. Daphné, kisa w panse? Bon, pou mwen menm, amitye an se yon relasyon amikal kote gen yon atachman pwofon ant de moun sa yo. Fò n pa bliye tou, amitye a li ka nan mitan yon gwoup de pèsòn. Kote gen yon relasyon amikal, kote gen yon sòt datachman, kote youn gen respè pou lòt. Sa m panse amitye a ye. Bon, jan ke nou te di l la, e sijè sa nou gen de ang ladan l, kilè yon moun zanmi w avèk kilè yon moun pa zanmi w. Bon Maniz, daprè ou menm, kilè ou wè yon moun ka zanmi yon moun? Donk, dabò, m panse ke avan ke nou di kilè yon moun zanmi yon moun avèk kilè ke li pa zanmi l, donk nou sipoze bay detay de diferan tip d'amitye ki genyen. Donk, m konnen ke genyen amitye sensè, genyen meyè ami, genyen l'ami de cœur, epi genyen l'amitié amoureuse tou. Donk, m panse ke fò konnen tou, Maniz, akote amitye sa yo, selon Aristote, Aristote di pou li menm gen twa tip d'amitye ki se amitye itil, amitye du plaisir et amitié du bien. Wi, se selon Aristote li ye. Wi. Donk, lè ke nou ap pale, tankou mwen di, kat tip d'amitye ke m di yo, si m ap eseye bay detay de yo. Donk, amitye sensè lan, nou kapab di ke amitye sa li menm, li baze sou angajman, li baze sou konfidans, sou otantisite, li baze sou senserite, konfyans, epi onètete. Donk, m panse ke lè ke ou di ke yon moun gen yon amitye sensè ansanm avè w, se pa yon mince affaire. Donk, se yon moun ou ka pale de li, ni prezans li, ni dèyè do l, paske fòk gen yon konfyans antre nou, fòk gen yon onètete, fòk gen yon respè. Donk, se tout sa ki fè ke ou kapab di ke yon moun, li se zanmi sensè ke li ye. Fòk gen yon kwayans tou an swa ke m kwè nan entèl ke l se zanmi m, m konnen dèyè do m, si y ap lapide m la, l ap la pou l defann mwen. Fò w konnen tou sa moun nan ka di de ou a, sa l pa ka di. Ok. Aprè lè n ap pale de meilleur ami, ke kounye a mwen konstate tèm sa li itilize anpil, e sitou ke moun yo plis itilize l nan lang anglè pou yo di best, bestie. Bon, yo vini avèk lòt surnom tou, bestie, besto, pou gason yo di besto, pou fi yo di bestie. Donk, sa m renmen Marissa, disculpe pawòl. Moun ou tande k ap di w se bestie, besto a. Se pa jan vre, se kòmsi yo tande mo a, Ayisyen, nou renmen imite anpil tou wi. Depi nou wè yon bagay, nou just nou imite l, nou di l pou di l, men an franse pa janm sa vrèman. Èske w konprann? Donk, wi, paske gen yon seri de mo, ou konnen kòman Ayisyen ye, depi yo tande yon moun ap itilize mo a, yo itilize l tou san konnen ki sa l vle di, san konnen enpòtans li. Donk, men fò nou pa inyore tou ke li egziste. Donk, m panse ke yon moun, lè ou kapab di yon moun se meyè zanmi w ke l ye, jan yo di l la, best friend ou, donk se yon moun ke ou anvi pataje tout bagay ansanm a moun sa. Se yon moun ou pa ka fè sekrè. Kòmsi tout sa ki pase fò w pataje l. E kòmsi se yon sè moun sa ye pou ou, jan ke yo konn di la, si se bestie w. Se yon sè, donk, si se yon gason tou, se yon frè moun sa ye pou ou, ou wè l tankou yon fanmi. Se yon moun ou kapab rele avèk nenpòt lè. Ke l te nan nwit, ke li te lajounen, ou kapab rele moun sa pou pataje dè zide ansanm avè l. Donk nou toujou ap ri. Gen dè sijè ke nou ap pale de li, si n ap pale l avèk lòt moun, yo ka twouve ke li banal, yo wè li san sans. Poutan nou menm sijè an, li enpòtan epi li fè nou ri. Donk nou jwenn plezi nan sijè an k ap retire strès, n ap ri. Donk m panse ke meyè ami an li menm, donk se yon moun ke ou ka konfye, se yon moun ou ka rele a nenpòt lè, k ap la pou ou, e k ap toujou la pou ou. Aprè lè nou pale de l'ami de cœur, donk, bon, tèm yo prèske sanble, men m panse ke chak gen siyifikasyon pa yo. Donk ami de cœur la, se yon moun ke ou ka konte sou li. Donk jan ke gon yon ti chante m te konn aprann li lontan, une amie, c'est quelqu'un sur qui tu peux compter. Donk se sa ki ami de cœur lan. Donk se yon moun k ap toujou reponn avèk apèl ou, se yon moun k ap sansib pou ou, k ap sousye de ou, li ap sousye de sante ou, l ap sousye de bonè w, l ap sousye de reyisit ou. Donk se yon moun k ap toujou. Se yon moun ki prè pou l defann ou, lè w pa la, se yon moun ap pale w mal. Wi, se yon moun k ap toujou la pou ou, k ap, wi, ki prè pou l plede pou ou, pou l di men kisa w ka. Dabò, se yon moun k ap konnen w byen, k ap konnen kisa w ka fè ak kisa w pa ka fè. Donk se yon moun k ap ka defann ou, ni prezans ou, ni dèyè do w. Donk. Nan bon sans, Malin, se yon moun, kòman m ta kapab di sa, ki prè pou l kanpe avè w ni nan malè w ni nan bonè w. Pa bliye, gen de zanmi ke w konn di, dèfwa w konn di entèl se bon zanmi m, men ou nan pwoblèm la, premye moun ki kouri, ki ale, se moun sa. Pandan moun sa pa ka bon zanmi w lè sa. Yon moun li la pou l jwe, l ap rejwi nan bonè w la, menm jan tou lè w nan malè fò li kanpe ansanm avèk ou. Epi tou gen de zanmi tou se rat mòde soufle yo ye. Non, non, sa ke nou pral antre, sa, pwen sa n ap touche, se lè ke n ap pale de ipokrizi ki egziste antre de moun, wi, antre amitye, antre de moun ki panse ke yo zanmi, poutan gen ipokrizi. Se la, lè w pral panse ke yon moun zanmi w, ou konn panse moun nan zanmi w, li pa zanmi w vre. Donk, m panse ke nou poko rive la. Donk, jan ke m te di a, nou t ap pale de l'ami de cœur. Donk, se yon moun ke ou ka di ke ou gen yon konfyans ki pur nan moun sa. Paske se yon moun k ap toujou la pou ou nòmalman. Epi aprè, nou te pale de l'amitié amoureuse. Donk, bon, sa, Ti pati sa enpòtan. M renmen ti pati sa wi. Sa fè l enpòtan, Talendia? Li enpòtan paske m konn mama pa, m konn mama se yon moun bagay li ye nan sans paske de nos jours nou wè kesyon a amitye amoureuse yo, yo vin twò pa respekte. Nan yon sans kòmsi mwen zanmi ansanm avè w, pa le fè ke mennaj mwen antanke yon moun ki mank de respè tou, li vin koze avè w, ou asepte w renmen ansanm avè l, se sa fè m renmen ti pati sa, paske kounye a nou wè sa pa twò respekte, moun nan zanmi ansanm avè w, men li toujou di se mwen ki zanmi avè w, men mennaj ou, ou pa konprann, li p ap gen pwoblèm si l vin mande, paske nou konnen mesye dèfwa tou, laplipa ladan yo trè yon ti jan pa respekte moun nan sans sa, depi yo wè zanmi an anfòm, li anfòm tou. Fò pa rete sèlman sou mesye yo, medam yo konn rive tou. Wi, se sa fè m renmen pati sa. Bon, sa, nou menm nou konprann li, se nan lòt sans lan, oubyen m kapab di se nan kontrè lan. Bon, mwen menm, se de zanmi ki te bon zanmi ki vin renmen. Amitye amourez lan, se de moun e oparavan ki te gen yon relasyon amikal, epi au fil du temps ki vini yon santiman amourez, kòmsi de moun ki vin fini an koup. Wi, yo toujou di, se relasyon sa k toujou pi byen mache. Wi, paske imajine w ke lè de moun te zanmi avan, youn fin konn lòt, youn konnen defo lòt, li konnen kalite lòt, li konn tout sa ke li renmen ak sa ke li pa renmen. Donk, m panse ke lè moun sa yo rive fòme yon koup, donk se ap meyè koup ki egziste. L ap difisil pou mwen avèk yon blonz mwen menm, paske lè w konn ap vin eksplike m ke konbyen fanm ou konn gen alafwa, si m vin renmen avè w, m ap santi ke ou pral fè menm bagay la tou, l ap difisil pou mwen gen yon relasyon amourez avèk yon zanmi. Wi, bon, egzakteman. Bon, wi, gen pou moun sa li trè difisil. Pa kont, gen moun ki renmen sa. Bon, mwen menm, pèsonèlman, m pa kwè yon moun tankou m ka gen yon relasyon ki te amikal avan ki vin amourez. Nòmalman, paske mwen, m renmen moun ki dirèk. M renmen lè w vin dirèk, men m pa renmen lè w vini w ap jwe kwen, w ap jwe kwen. Paske se zanmi ke ye. E deja, nou konnen kòman an sosyete nou an ye, depi yon fi avèk yon gason zanmi, yo tou ba w non ansanm avè l. Donk, se ke mwen menm, m konnen ou respekte m, se pa nan liy e lanmou ke ou vini ansanm avè m, donk m konnen ke se zanmi ou vin fè paske ou zanmi ansanm avè m. Donk mwen menm, m p ap pè si moun ap ban nou non. Depi nou konnen nou pa sa vre, m p ap pè pou m pran non an, pou nou mache avèk zanmitay la, men si ou konnen aprè ou pral vin chanje l, vin vire l an lanmou, donk la li p ap. Bon mwen m pa kwè l ap posib pou mwen. Pa kont, m konnen ke gen moun, se pa yo volontèman ki ta vle sa rive. Men w konnen santiman. Santiman an travèse yo san menm rann kont ke youn t ap vin tonbe amoureux de lòt. Dabitid ou gen a moun nan chak jou ansanm avè l, sa ka vin degaje yon santiman ke w pa t atann ak sa. Epi pafwa, ban m di w kòman sa konn pwodui tou relasyon amitye amourez yo. Pafwa w konnen w konn zanmi avèk yon moun, yon gason. Epi ou menm ou nan yon relasyon, tankou si moun sa li ap, gon seri de bagay ke ou menm ou pa tolere ke l ap fè w, epi zanmi sa se li k toujou la pou ou, k ap ba w konsèy, k ap fè w wè yon seri de bagay. E kòmsi ou menm lè w nan kont a moun sa ki nan vi w lan, ou wè zanmi w lan ki konn ap ba w konsèy la, e kòmsi w wè tout sa k ap fè bonè w se nan moun sa ke l ye. Epi se pa rapò avèk sa ke moun ki nan vi w lan ap fè w, kounye a ou vin kòmanse ap degaje santiman, ap santiman ap vini pezape pou antre moun ki zanmi w lan. Epi lè w ap imajine moun sa ki toujou la pou w, k ap konseye w, moun sa ki respekte w yon ta de bagay li p ap fè w, epi w vin ap reflechi, w ap di kèt bonè l se bò kote moun sa ke li ye. Donk se moun sa si m ansanm avè l m ap alèz, se moun sa k ka fè moun pa m nan, ki ka konble vid ke m gen yo. Donk m panse ke anpil fwa se konsa ke santiman an li menm li vini. Degaje. Yeah. Bon, m panse ke Maniz li menm li pale anpil e sou e ang ke kilè yon moun zanmi w, m panse ankò avèk menm nou menm ankò ou pral konnen kilè yon moun pa zanmi w e kounya se a Daphné n ap adrese epi aprè m panse nou menm de medam sa yo n ap fè swit nesesè lan. Daphné. Bon pou mwen menm yon bon zanmi li dwe toujou fè w santi ke w enpòtan pou li. Li dwe toujou met souri sou lèv ou, toujou santi, fè w santi ke w anvi. Paske mwen m di nou gen de seri de zanmi, yo pran plezi, bon sa pa zanmi nan rabese, ou mèt wè an prezans ou, se pi bon moun ou ye pou li, epi dèyè do w kòmsi toujou ap rabese w, kòmsi se li menm ki konn prèske vi prive w. Ban m di w Daphné, se pa pou m dekoupe w non, men ban m di w tou, pafwa kòmsi tèlman lè ou menm, tankou si w se yon moun ou renmen zanmi, Gen de moun ou wè ou tèlman apresye moun nan, ou renmen fason moun nan, san rann kont de defo moun sa gen lakay li, ou just baze sou kalite moun sa pou di ke ou bezwen zanmi ansanm avèk moun sa. Gen de moun ou konn fè moun nan konfyans, ou konnen w zanmi moun nan. Ou panse moun nan zanmi w tou, poutan se ou ki zanmi moun sa, moun sa pa zanmi w. E sa k fè m panse ke sa moun yo dwe evite l. Lè ke m pa kont si yon moun li zanmi avèk yon moun, li di mwen se zanmi entèl. Men m pa renmen lè y ap vin di entèl se zanmi m. Èske w konn kisa l ap di dèyè do w pou w ap di entèl se zanmi m? De nos jours, moun yo pa ka fè diferans ant lè yon moun pale ak yon moun ak lè yon moun zanmi yon moun. Wi, depi yon moun pale a yon moun, gen de seri de moun, depi yo nik kòmanse pale a moun nan, yo kòmanse pataje kèk ti nouriti ansanm, yo gentan panse se zanmi l, entou se pa sa l ye vrèman. Pou zanmi ak moun nan fòk gen seri de bagay, fòk li fè w santi w alèz, kote ke tout sa w gen ou pataje l avè l, e li menm tou li fè resipwòk lan. Li fè resipwosite a tou, li pa kache w. Paske gen de seri de zanmi, li la pou l pran nan men w sèlman. Pa bliye tou, m panse ke fason, gen yon fason trè klè ke w ka aprann, ou ka santi ke yon moun zanmi w. Paske, ban m di w, imajine w ke ou zanmi avèk yon moun. Ou wè moun sa, se move ide sèlman li toujou ap ba ou. Konsèy ki pou lage w nan twou. Se pa kòmsi ou pa wè moun sa vle reyisit ou l vle bonè w vrèman. Kounye a ou menm pou w rete pou w ap di ke moun sa se zanmi w, m panse ke fò w ouvè zye w pou w wè, fò w konnen ke lè yon moun zanmi w, se kòmsi se moun nan l ap renmen w tankou ke li renmen tèt li, tankou yon sè. Donk tout sa ke li vle pou tèt li, l ap vle l pou ou tou. Se fyète l lè li wè ou menm antanke zanmi l ou reyisi wi. Nenpòt kote l rive l ap fyè pou l di a entèl se zanmi m wi. Depi y ap pale byen de ou li menm se yon fyète ke l ap ye pou li, pou l ap di ke ou se zanmi l. Donk nan sans sa m panse ke yon moun ou ka di ke ki zanmi w, se yon moun ki toujou ap konseye w, yon moun ki toujou ap ankouraje w fè sa ki byen. Se pa moun ki pral ba w konsèy pou lage w nan twou. Se yon moun k ap toujou prè pou l defann ou, k ap toujou la pou ou, wi. Se moun, kòmsi ki p ap itilize moman feblès ou pou l ap ba w yon ta de vye konsèy pou lage w nan twou. Se yon moun nenpòt sikonstans, nenpòt sitiyasyon, ou ka konte sou li, l ap ba w yon bon konsèy, l ap remonte moral ou. Si w santi lavi an vle fini avè w, ou santi bay vag, se moun sa ki la. L ap toujou la pou ou, l ap toujou la pou ou, k ap ba w seri de konsèy. E anplis tou, m panse, yon bon zanmi tou, fòk ou wè moun sa tou, wè fòk ou analize sa byen Maniz. Fòk ou wè, anvan w fè di yon moun bon zanmi, fòk ou wè si l kenbe pawòl li. Fòk li pa gen 50 lang. Mwen sa ke, bon bagay sa ke m renmen pale de sa anpil, se lè yon bagay pase antre nou, antre moun, oubyen yon bagay pase yo rakonte w li. Yo di w pa di pyès moun sa non. Epi ou menm ou di, a entèl se bon zanmi m, m ap di l sa, m di, ou di entèl, entèl, m ap di w tèl bagay, pa di lòt moun sa, sèl ou menm m di sa. E tande w tande pawòl nan lari. Se kòmsi se yon pankat yo pran epi yo moute sou tèt yon cha, pawòl la pibliye. Non, bagay sa e vre wi. Kòmsi gon pakèt moun, se nan sans sa ke vi yo pran lari san ke yo pa menm rann kont, se nan fè moun konfyans. Entèl kòm se zanmi w mwen ye, men tèl bagay ki rive m, donk m ap fè w konfyans, m ap di w sa pa lage m nan lari non, pa di lòt moun sa. Se sa fè tou fòk nou pran prekosyon avèk zanmi, paske menm Bib lan di konsa, move frekantasyon fè pèdi bon abitid ke w genyen. Ebyen non, ban m di w pawòl la di sa, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Donk sa ke w prezante egzakteman se li menm ke w ye. Donk se sa k fè li toujou bon lè ke w di w ap fè zanmi, fò w toujou vize de moun ki pozitif, de moun ou panse ki ka soutni w, ki ka ede w. Se pa moun. Se pa moun k ap di w al fè de seri de choz ke ou menm pèsonèlman ki pa vle fè l non, men afòs ke l fòse w fè l, se pa moun sa yo, se moun k ap ba w de seri de konsèy ki pou ede w a laveni. Bon, e mes amours, m panse ke nou aprann anpil bokou, e anpil jodi a de sijè sa ki se amitye ki te gen, nou ap trete de ang anndan l, ki se kilè yon moun, ou ka di yon moun zanmi w e kilè yon moun pa zanmi w, ke Maniz, Daphné e mwen menm ki fè yon ti kras pale tou de sijè sa jodi a, m panse ke nou. Sijè a ki te vrèman enteresan ke ou menm k ap swiv lan Ti Koze Firmaman, m panse ke ou kapab pran egzanp, pran sa de jounalis e prezantatris yo k ap ba ou a, m panse ke l ap bon pou ou, ke w kapab fè wout ansanm avèk li. Se pa tout moun ou wè ki lan kontak ou, tout moun w ap met rad ansanm avè l, e so w ap manje, w ap dòmi ansanm avè l vrèman ki zanmi w. Gen de moun yo la pou yo pwofite w, pou yo pwofite de sa ke w genyen, men kou ke ou vin. Ou rive nan yon nivo ou pa gen anyen ankò, yo lage w, y al chèche yon lòt moun. Gen de moun yo la pou yo pwofite de opòtinite ke yo jwenn nan ou, men vrèman. Nan moman ke ou pa gen posiblite a pou ofri yo sa yo atann de ou an, yo gentan pa zanmi w ankò, yo gentan chèche yon lòt. Wi, meyè fason m panse ke pou w konnen si yon moun zanmi w, se kòmsi lè ou nan yon eta, kòmsi ou pa gen enterè pou yon moun defann nan ou. Donk se nan fason sa ou kapab wè si yon moun zanmi w, paske gen anpil moun ki di yo se zanmi w, se enterè. Wi, pa egzanp, sa, de nos jours, jwenn sa yo nan etablisman yo anpil kote ke gen de seri de timoun, se timoun yo vin ak plis bagay lekòl lan, se avè yo, se sou yo kole. Donk la, si Maniz, pa egzanp, si nan klas la, Maniz wè Maniz toujou vin avèk de bòl manje, anpil lajan, wi, se sou li kole. Kòb chak jou m al kot mesye Jan, mesye Jan, spaghetti. Se pa zanmi moun nan zanmi w sa, se pwofite l ap pwofite nan sans sa. Depi wè moun ap pran gwo po rèd chak jou. Oh, ya, bon mwen te bon entèl. Mezanmi, e se pa enterè a ki pou fè w zanmi avèk yon moun. Se pa sèlman enterè e nan sans vini a bwat manje tou non. Gen moun nan, wè lè l vin lekòl la pou l zanmi avèk yon moun, Fòk li wè se yon moun ki sou sa. Yon moun k ap aprann, yon moun lè l ap konpoze, ki ka ba li, li pa bezwen etidye espwa se pou moun sa ki ka konpoze. Menm si moun nan, pa egzanp, si moun nan, si w kapab ede l, ou konnen se ou menm ki gen kapasite pou ede l. Si moun nan zanmi w, fòk ou ka ankouraje l tou, di w ap ede l, se pa sèlman pou wè, pou vin ede l, kite l kopye sou ou. Gen de moun e sa yo ap tann. Zanmi an se yon echanj ke li ye. Wi, gen de moun se sa y ap tann. Si w ap pote pou moun nan, fò l ka pote pou ou tou. Ou pa ka se sèl ou menm k ap pote tout sa w genyen ba moun nan. Mwen pa janm jwenn anyen an retou nan men moun sa. Donk se yon echanj ke zanmi an li menm li ye an swa. Bon anplis tou sa, genlè se nan tout de, se nan tout bagay nèt, nèt, kòm nou pa gen ase de tan pou nou pale de lamitye vrèman, paske se yon sijè ki vrèman vast, si nou ta pran tan pou nou pale de li, e menm entènot yo konn sa tou, se yon sijè ki vrèman, ki ase vast. An palan de sa timoun, nou pale, nou pa di, konbyen besti ou gen Talantia? Konbyen besti m genyen? Daphné ou kontan ou a di konbyen besti ou genyen wi. M gen ni besti, m gen ni besto. Se poze. Oh ya, men si m konnen Mariz, si m ta di konbyen besti m gen la, ap gen jalouzi? Ap gen anpil jalouzi wi. Nou pa di, pa di, li pa di sere sa. Pa di konbyen besti. E ou menm Mariz, konbyen? Bon mwen menm, m sensè mwen m pa gen anpil. Mwen, m renmen itilize mo franse a, m pa gen anpil meyè. Paske meyè lan se yon bagay ki ra. M pa di ke m pa genyen l non, men li pa anpil. Paske jan ke anpil moun konprann li an, li pa sa vre. Pale avèk yon moun, bay blag a yon moun, ri a moun nan pa di ke li zanmi w pou sa. Besti an se lè ou met mayo ble, met mayo ble, nou fè foto ansanm. Mezanmi, santi. N al nan pisin ansanm. Gen moun panse se sa ki besti an wi. Non, bon, mwen menm pèsonèlman, m pa gen anpil. Bon, m pa gen anpil. Sa w genyen yo. Yo ra. Yo ra. Se moun ke m pa ka pataje, ki chè pou mwen, menm jan m konnen m chè pou yo. E ou Daphne? Ah, m konnen w gen anpil ou menm. Non, non, mwen m son moun ki renmen pale ak tout moun, ki laj ak tout moun. Sa pa vle di tout moun. Mwen, sensèman, mwen m son moun ki renmen moun. Sa pa vle di tout moun se bon zanmi, paske m pran echèk anpil nan bon zanmi, m konn panse moun nan bon zanmi m, pa egzanp, sitou lè m lekòl, m ka di, ah sa e bon baz mwen ye nan klas la, epitou depi lekòl la li fèmen. Humm, pa gen baz ankò, gen lè ki tèks ki vin gen. Baz la ale, m pa gen anpil. Men m pap fè pèsonalite paske m konnen si m fè pèsonalite. Non, ah ah, nou ka sot deyò la aprè la goumen mare yo bat moun. Mwen m deja pa menm ka goumen. Ni wè m yon ti bagay tou piti m ye m pa ka pran Men sof sa ke mwen laj a tout moun. Nou pa la tout moun, men nou pa. M mèt di se fiyèl mwen ye paske se fiyèl mennaj mwen. Li konn di mwen konbyen baz ou gen, m ka pale l m di ah sa e ti baz mwen li ye. Li ka di mwen konbyen baz ou gen, m di se konsa m ye. Non, baz pa vle di mezi. Wi, wi, fò pou itilize. Wè, non, wè tankou besto yo. Oh bon, non. Bon, mezanmi, se te yon plezi aprèmidi a. Fò nou enjoy nou, fò nou bay ti blag. Paske jan peyi a ye a la, si nou pa ri, nou pa retire strès, n ap fou, mezanmi. Bagay yo vin dejenere. Gen twò twò pli nan figi. Epi pa bliye ke Ti Koze Firmaman, se yon emisyon kote ke lè n ap fè l, donk nou relax antre nou, nou detann nou, tout moman nou pataje, nou bay blag tou, nou pa sèlman n ap divèti nou tou. Ya, se sa ke li ye. Ok, mes amours, se la nou mete fen nan emisyon paw la, Ti Koze Firmaman. Se te yon plezi lè vin wè lè sa pou nou antre lakay ou pou nou pote pou ou. Kòman ou gon tèm Daphné renmen itilize wi, ti koze nan? Ti koze, vin pran chèz ou, vin pran ti koze nan Ti Koze Firmaman. Firmaman, so m renmen pati sa lè l di l. Kon vle vin fè lè sa, se pran chèz ou vin pran ti koze nan ti koze Firmaman. Mwen te kontan pou m te ansanm avèk nou e sijè a te vrèman enteresan, m te renmen l. Jan ke m te di w li talè a, ou menm zanmi entènot fanatik Ti Koze Firmaman, pran san w, pran tan w e gade emisyon sa avèk tout kè w e pataje l, e ou menm ki poko abòne, fè sa pou nou, kite yon kòmantè. Nou konnen se pa tout moun sou Facebook k ap kite kòmantè ki negatif yo, pa vre? Gen de bagay ke nou pral di vrèman nou konnen, nou gen yon prezantatris la ki trè ti kriyè nan sans sa. Mezanmi ki fè byen, ki tèlman fè vye kòmantè yo. So, mezanmi, mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil ak tout kè m. Nou konnen san ou menm emisyon sa pa t ap rive posib. N ap lese espas la pou lòt de ko-animatris nou yo kapab di yon dènye mo. Malis. Donk, m ap salye prezans nou ki te sou plato a ansanm, ke nou t ap distrè nou pandan ke nou t ap echanje ide a. Epi m ap salye chak grenn abòne ki pral gade videyo an, kòm dabitid, ki pral kòmante, ki pral pataje, ki pral like. Byen ke m konnen se pa tout fanatik ki renmen fè kòmantè an piblik. Donk, mwen gen moun ki nan kontak mwen tou, zanmi m, pafwa ki konn wè yon bagay ke nou manke di oubyen yon bagay ke nou te manke fè, ki ekri m dirèkteman, ki pou di m men sa ke pou nou aranje, men sa, men kote nou te fè erè. Donk, m panse ke lè w fè sa, se pa mal ke w fè nou. Donk, se yon byen ke li ye pou nou, se ede l ap ede nou avanse. Donk, pa ezite, toujou, toujou kontinye fè l konsa. Donk, kite yon kòmantè pou nou, pou di nou kisa ke nou vle. Byen si ke se pa kòmantè negatif. Donk, se te yon plezi. Ok, yon lòt fwa ankò, m ap salye tout fan nan ki te branche Ti Koze Firmaman. E m ap di nou mèsi davans a tout moun ki pral kòmante, ki pral pataje show a. Mèsi. E mwen konte sou kolaborasyon nou paske m konnen chak grenn moun ki ap swiv show sa, l ap pataje l nan kontak li. Mèsi. Jan ke nou te di w la, bye bye, à la prochaine. Pa bliye kòmante, pataje, abòne, like, mes amours. Bye bye.